Ay lè n ap pale fò n gen bon chif nan men nou. E m te asire m jodi a mwen menm pou m gen bon chif nan men m. Sa k fè m pale a moun, m poze kesyon, m pale anpil moun. Men salè polisye yo touche. Ki salè polisye yo touche, ki ran yo, selon ran yo, selon grad yo genyen, ki sa yo touche. Sètadi se salè sa ki an aplikasyon jounen jodi a. Direktè jeneral la t ap touche an oktòb 2014 84 mil goud, jounen jodi a l ap touche 97 mil goud. 97 mil goud lan, m ap raple nou se salè bri. Lè yo di yon moun ap touche an Ayiti, se salè bri, sètadi leta pral pran taks ladann, pral pran yon pakèt bagay ladann, sètadi pratikman 20, 19 a 21 pousan salè la pral soti. Direktè jeneral lapolis lan, l ap touche 97 mil goud. Enspektè jeneral an chèf la, l ap touche 84 mil goud. Enspektè jeneral yo ap touche 72 mil goud. Komisè divizyonè nan lapolis lan, l ap touche 62 mil goud. Komisè prensipal yo ap touche 57 mil goud. Komisè de polis yo, y ap touche 52 mil goud. Enspektè divizyonè yo, y ap touche 47 300 goud. Enspektè prensipal la ap touche 41 mil goud. Enspektè de polis yo ap touche 35 mil goud. On ajan 4 ap touche 35 mil goud. On ajan 3 ap touche 29 mil goud. On ajan 2 ap touche 27 mil goud. On ajan 1 ap touche 25 mil goud. Pa bliye sa, m ap pale nou de moun ki ap touche de salè bri. Lè m di salè bri a, sètadi yo poko pran ladann, Leta poko pran ladann. Paske gen sa yo rele enpo si le revni pou yo pran ladann, ISR, yo pral pran ladann. Gen sa yo rele CFCU m kwè y ap pran ladann. Sètadi gen yon pakèt prelèvman yo pral fè. E fò yo fè prelèvman tou pou asirans lan tou. E donk tout sa yo pral avwazine antre 17 a 21 pousan salè la, piske moun sa yo se fonksyonè, donk y ap pèdi ant 17 a 21 pousan salè la. Sètadi moun ou wè k touche 25 mil goud lan, sa k ap vin nan men n reyèlman an se 19 mil goud lan k ap vin nan men n. E sa k fè anplwaye leta lè y ap pale moun konbyen yo touche, yo pa di salè bri a non, yo prefere di salè nè a. Sètadi salè reyèl ki vin jwenn Fernando Estimé a. Salè reyèl ki vin jwenn, m pa konnen ki moun ki sou live la, Lucas Bien-Aimé, Jean Sony Hyppolite lan. Live la kòmanse ap moute, kontinye pataje. Paske m bezwen anpil moun pataje, jwenn refleksyon an, pou nou ka mete dlo sou diven tout moun. Paske si gen eksplozyon sosyal, li p ap an favè Fernando, li p ap an favè Rousven Vilius k ap gade live la, li p ap an favè Matelus Duckens k ap gade live la, li p ap an favè Kelly Blanc, li p ap an favè okenn nan nou. Se lapè nou bezwen, se granmoun ki pou gen nan kay la ki pou met lòd. E l enpòtan pou lòd mete nan kay la. Donk polisye a, pi fò ladan polisye yo, se de ajan 1, ajan 2, ajan 3. Sètadi prèske 80 pousan moun ki nan lapolis lan, se ajan 1, ajan 2. Ajan 3 yo ye nan lapolis lan. Sètadi pratikman 80 pousan moun ki nan lapolis lan ap touche mwens ke 29 mil on goud. Sètadi se 29 mil goud ajan 3 a touche. Donk y ap touche mwens ke 29 mil goud reyèlman. Pa bliye sa se salè mwen di nou ki se salè bri. Sètadi salè global la san yo poko pran taks. Lè yo pran taks, kòb la bese. Sètadi lè w ap touche 25 mil goud, lè yo fin pran taks la ki avwazine 20 pousan de salè la, w ap dakò avè m, se 20 mil goud ki prèske rete pou ou, se 19 900 goud ki rete pou ou. Donk ou pa genyen kòb nan men w vre, e m sot konvèti l ba nou, 197 dola ameriken. E pifò polisye yo se de moun ki majè, ki an aj pou yo gen pitit. Yo gen dwa pa gen pitit wi, men yo an aj pou yo gen pitit, donk yo gen dwa pou gen fanmi. Donk pou yo peye lekòl pou timoun, pou manje, pou bay fanm nan al nan mache, oubyen pou fanm nan li menm, si e fanm nan k ap travay la, si e fanm nan k polisye a, pou l bay mari l al nan mache, pou fè bwat pou timoun. Donk pwoblèm nan reyèl. E m panse l enpòtan pou nou dakò sou sa. Paske si w pa konnen sa k alabaz pwoblèm nan pou w wete pwoblèm nan reyèl, ou p ap ka jwenn solisyon. Trè souvan m wè moun ann Ayiti, lè y ap diskite avèk yon moun, yo chèche gen rezon. Mwen menm Fernando, se lè n ap diskite, m pa chèche gen rezon non, m chèche antant. Evidaman, mwen di nou se yon defòmasyon pwofesyonèl. M leve avèk yon ekip moun lakay mwen, 3 tonton m, tou le 3 se diplomat, donk djòb yo se negosye. E mwen menm m al aprann move metye sa ankò. Donk se negosye, se natirèlman m chwazi negosye. Se natirèlman m ale vè lòt moun nan pou m chita tande. E lè w ap negosye, l toujou enpòtan pou eseye konprann pozisyon moun nan. M pa di pou dakò avè l non. M pa di pou pataje l non. Mwen di pou eseye konprann pozisyon moun nan. Donk mwen menm premye travay m ap fè, m ap gade polisye a, èske l gen mwayen pou l viv? Èske pa genyen de fristrasyon lakay li? Èske l pa genyen de difikilte pou l viv? Mwen menm mwen gade kèk foto yo voye ban mwen k fèt nan komisarya, foto yo pa etone m, paske m konn pase nan kèk komisarya an pwovens, m konn reyalite yo. Kote polisye a dòmi m p ap ba w manti, Si mennaj li l fon foto voye bay mennaj li e la lap mennaj li wè lap dòmi mennaj la pap prann. Mennaj li pap prann si yo wè se la lap dòmi. Mwen menm sa rive m ke m vwayaje souvan, m pase airport la souvan. M konn ap pale avèk de polisye k airport la. E lè map mande kòman yo dòmi bagay sa, map poze kesyon paske yo gen anpil nan airport la e m pa wè gen kote pou tout moun sa yo dòmi. Gen de polisye k fè m konnen se nan airport ki malari a yo konn al benyen. Gen k konn moutre m kote yo dòmi. Evidaman, m pa ka site non, nou konprann poukisa. Men mwen menm, m ap di tèt mwen, se yon vokasyon k fè moun sa yo al nan lapolis. Ou dimwens move lavi. Se swa l move lavi totalman, oubyen se yon vokasyon. Paske pa gen mwayen, e m ap pale gen yon pakèt fi ladan yo, Sa yo moutre m yo, m pap ba nou manti, yo pa prezantab. Ban m rezime l pou nou, yo pa prezantab. Ou imajine w pou fi di w li gen règ li, ou imajine w moun nan se fi, li nan yon komisarya pi fò moun yo se gason, donk lè l gen règ li sa ap rive ke l bezwen fè bezwen n pou l ta chanje. Ban m itilize mo yo jan yo ye, eskize m wi gen moun ki m konnen ki gen dwa ap manje padone, men fò m itilize mo yo jan yo ye paske gen lè gen de moun ki pa konprann. Li gen règ li, li gen pwoblèm pou l fè bezwen l. Lè w gen règ ou bezwen fè bezwen w, pa gen twalèt ijyenik nan pifò komisarya yo. Pifò ladan yo pa gen dlo kouran reyèlman. Gen de zòn ou ye l konn menm gen difikilte pou jwenn kotèks la achte. Donk jis konprann sitiyasyon on fi k polisye. Mwen m ap raple nou m gen 4 sè. M gen 4 sè, donk mwen menm lè yo pale pwoblèm jenn fanm devan m konprann, pase m toujou gade si e pa ti sè m nan. Evidaman se pa ti sè m nan, men m imajine ti sè m nan nan pozisyon sa. Ebyen, polisye sa li menm, li oblije trè souvan sou kwochi l kwochi kò l pou l met kotèks la devan lòt mesye yo ki bay do. Konsa lòt mesye yo gen dwa pa bay do tou, yo bay yon demi rega. Nou konn bagay yo mesye. Hein Nicolas Daniel nou konn bagay yo. Lòt mesye yo gen dwa bay yon demi rega, yo gen dwa bay yon demi do tou. Kounya pou fi ap kouri chanje kotèks sou li nan sitiyasyon konsa. Epi lè w ap dòmi an, son w akoupim chaje m tout nèg gen atè a. Genyen se dòmi dous, gen kote se nat, gen kote se jis dra tou senpleman. Gen kote w pa jwenn dra, se jis yon ti kabichon w ap fè pa la relèv sou chèz la. Oubyen sou biwo a. N ap dakò avè m li rèd. Si w pa dakò l rèd, ou gon pwoblèm. Pa bliye m di w pou w al negosye a moun nan fò w konn pwoblèm li. E se sa k fè m te bezwen konfime èske madam nan konn fè komès manje a vre. Madam nan eksplike Yanick pou l viv, li oblije fè ti komès manje al achte nan Kwabosal, al achte lòt kote pou l fè ti komès, pou l vann ti ba, ou konprann? Pou l vann ti vyann nan, pou l defann tèt li. Donk gen yon pwoblèm. E dirijan lapolis yo mwen konnen kèk ladan yo, gen youn ladan yo ki te kondisip mwen. E se yon nèg de bon komès, nèg byen edike, nèg ki konprann lavi. Donk yo konsyan de pwoblèm, yo konnen gen pwoblèm. Pa isi la nan pe, depi w pap viv sou, depi e sou tè Ayiti w ap viv ou konn pwoblèm yo. Ou wè sa m di w la, depi se an Ayiti w ye ou konn pwoblèm yo, ou konn reyalite yo. Pa kite moun ba w manti. Ou konnen reyalite yo depi se an Ayiti w ap viv. Gen lè moun ka konn bouche je l, li pran pòz pwoblèm entèl pa pwoblèm pa l. Ok. Si w vle fè sa, fè l. Men mwen menm, m pa ka bouche je m. Donk si genyen sitiyasyon sa, nou tout dakò genyen sitiyasyon an konsa. Nou tout dakò genyen reyalite a konsa. Donk n ap dakò avè m, demand polisye yo jis. Demand pou yo mande yon meyè kondisyon de travay. M p ap pale sèlman de afè yo bezwen materyèl non. Yo bezwen jile pa bal, plis pwoteksyon. Yo bezwen plis ameman. Yo bezwen ranfòse lapolis la tou paske pa gen ase polisye pou nou 11 milyon sou teritwa la. Yo bezwen sa yo. Men yo bezwen tou lè al nan yon lopital blese nan operasyon lapolis. Èske l ka rive nan yon lopital mezanmi, yon nèg al fè operasyon pou lopital la di l yo p ap resevwa l tout tan l pa vin a kòb. Mezanmi nan operasyon l ta ale, kote l ta al a kòb nan pòch li? Si polisye a blese, Li sipoze gentan gen moun li otomatik, ou ba l lavi, epi apre n a regle koze kòb la. Men fò n konprann lopital la. Lopital la di w leta se move peyè. E an Ayiti nou tout konn sa wi. Leta se pi move peyè k genyen. Leta toujou ap dwe moun. Leta pa kredib finansyèman. Lè leta dwe w, leta mal pou peye w. Mwen m sonje m lwe leta kay mwen pou leta mete tribinal. Kòb la kite m kite l. Pase m pa wè mwen menm ki pral mache al mande minis jistis sèvis. M pa wè mwen menm ki pral mache pral mande direktè administratif ministè lajistis sèvis, pa li pral mande sèvis la pran mwen, alòske mwen se kay mwen m lwe. Tribinal fè katran lakay mwen, m pèdi kòb mwen. M bay papye wi, men m oblije pèdi kòb la pou yon rezon trè senp. Paske leta se yonn nan pi movè peyè ki genyen. E mwen menm, m pa wè mwen menm ki pral mande yon nèg sou byen m nan ankò pou m pral mande yon nèg avantaj. Talè nèg la pral di monchè l fè sa pou Fernando. M pa vle nèg la fè l paske m gon, non, non, sa mwen, ou dwe m ou peye m. Donk m wè reyalite yo, m konn peyi a. Leta movè peyè, lopital yo pa vle an afa leta. Lopital yo pa vle bay leta kredi, lopital yo pa vle fè leta kredi. Polisye a, asirans li gen nan men nan se yon vye asirans. Lè w rive avèk asirans lan, se yon kat ki nan men w, men moun yo pa vle aksepte, yo mande kòb kach. E an Ayiti nou wè yon pakèt moun ki mouri devan lopital poutèt sitiyasyon sa. Si nou menm k ap gade live la nou konnen manman Roody Roodboy mouri devan lopital poutèt 5000 goud kòb li manke. Donk m pa bezwen pale nou pou polisye. Dayè moun yo idantifye se manman Roody Roodboy wi. Yo di kòb la nan wout. Y ap fè lè pou Roody vin a kòb la. Kòb la poko vle vini. Donk yo poko mete men sou dam nan jistan lè al met men sou dam nan l twò ta dam nan mouri. E dam nan se manman Roody Roodboy. Roody Roodboy ap jwe nan bal nan festival pou 3000 4000 dola ameriken. Manman n mouri pou 5000 goud pastè Guival Merceda. 5000 goud manman n mouri devan yon lopital. Alò anndan lopital la men yo vin pran n nan ta. Donk jis imajine sitiyasyon polisye a. Ou pral nan operasyon, ou pa gen kòb pou bay manman w manje lakay la oubyen madanm ou si sa madanm ou ap viv lakay la. Si w blese w al nan lopital la w nan eksplikasyon e si w mouri e bagay sa gon polisye ki esplike m ni sa m pa gen lòt non m ka ba li se vrèman dezagreyab. Li pa posib pou yon polisye mouri pou si leta ap fè l kado yon ti mouda monnen, lè m di mouda monnen yon ti mouda epis monnen ki pa avwazi ki avwazine 75 mil goud pou pye tout fanmi n dekale pou ti mouda monnen sa yo. Li pa posib pou pye tout fanmi n dekale. Moun nan gen moun mouri. Lè w gen moun mouri se nan kriye pou w ye, nan plere pou w ye, nan vèb a vwa pou w ap konjige je pleure, tu pleures, il pleure, nous pleurons, vous pleurez. Se vèb sa yo pou moun nan ta konjige. Kounya pou moun nan ap mache devan direksyon jeneral, tanpri polisye mouri, fon jès, fon jès. Non, non. Fò yo ta konnen reyèlman ke polisye al mouri an operasyon, lapolis pran sa an chaj totalman, fanmi n pa bezwen okipe de sa. Fanmi n ap gen jisteman pou yo di kilè yo vle fè antèman, ki kote yo vle antere mò a. Èske nou wè nyans m bay la? Fanmi n ta sipoze konnen Robenson Noël, tou senpleman, si se nèg Vèrèt li ye, yo pral antere l Vèrèt, si se nèg Dedin li ye, yo pral antere l Dedin, si se nèg Dechapèl li ye, yo pral antere l Dechapèl, nèg Ponsonde, Lyankou li, yo pral antere l la. Se sèl pati sa wi pou fanmi n ta konnen. Fanmi an pa bezwen konn okenn lòt bagay ankò non. Kisa l ap fè, kisa l p ap fè, fanmi n pa bezwen konn bagay konsa. Se yon sèl bagay fanmi an bezwen konnen, ki kote y ap antere l. Sèl sa sèlman wi. Ou imajine w pou madanm ap mache, pou pitit ap mache, pou moun ap mache. Sa, li pa posib. Alòske moun nan mouri nan aktivite lapolis. E sè dènye tan, malerezman, nou wè gen anpil polisye k mouri. Kounye a, chak fanmi sa yo fin pèdi moun nan. E pa bliye lè w ap travay ann Ayiti, ou se moun k ap pote pen sou tab la. Sètadi trè souvan nan fanmi yo se on moun k ap travay sou 5, on moun k ap travay sou 4. Donk moun k ap travay la se li k mouri. Epi kounye a pou fanmi an pral fè piwèt al mete bagay nan plàn, vann ti tè yo te genyen, mete ti kay nan plàn pou fè antèman n. N ap dakò avè m? Konbyen nan nou la nou dakò 75 mil goud pa ka fè yon antèman? Èske n pa ka dakò sou sa avè m? 75 mil goud, èske n pa wè l pa posib pou l fè yon antèman? 75 mil goud se sa yo rele 15 mil dola ayisyen. Nou dakò avè m sa pa ka fè antèman? M pa kwè m bezwen bay okenn moun anpil kalkil pou sa, sa pa ka fè antèman. Alevwa kounye a gen vèy pou fèt, gen de kote andeyò fò w fè vèy. Pòtoprens fò w fè vizit. Sa pa ka fè bagay sa yo. N ap dakò avè m. Donk sa pa bezwen anpil kalkil pou nou ta di kòb sa l sipoze pi wo. Si yon polisye mouri an operasyon, omwen bay fanmi l yon 400 mil goud. Omwen yon 400 mil goud, polisye a mouri nan operasyon, l mouri nan fonksyon l, yo bay fanmi l yon 400 mil goud. E pa bon l bon non. Men kòm peyi a gen pwoblèm bidjè, peyi a gen pwoblèm kòb, ou bay fanmi n sa. Polisye a tou, li pa ka se sèl repwòch sèlman pou l ap resevwa. Fò l resevwa felisitasyon. M renmen bay moun ki nan live mwen yo egzanp sa lè m te lekòl, nan epòk m te lekòl. Nan ane 80, 90, moun ki te lekòl yo ap konn sa. Lè w fini premye lekòl la, dezyèm, twazyèm, yo ekri non w sou tablo donè a pou yo onore w. Ebyen, si polisye a l fè bon travay, nou ka felisite l tou. Nou pa ka la sèlman pou n ap bay sanksyon. Sètadi polisye a bat on moun, yo pote plent pou lenspeksyon jeneral, yo ba l sanksyon. Men polisye ki fè bon travay la, fò n ka felisite l. M toujou pran egzanp avè nou, lè n ap desann avni Lamatiniè sou Channmas. Polisye k ap fè sikilasyon an, misye gen yon chemiz manch long, misye toujou gen kravat li, bèl chapo l nan tèt li. On nèg konsa, èske n pa panse se yon nèg yo ta sipoze onore de tanzantan? Fò m wè de seremoni kote y ap onore de polisye k fè bon travay. Isit Ozetazini, se yon bagay mwen wè k fèt anpil, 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 anpil wi. Tout jounen mwen wè meyè ap onore polis wi. Tout jounen. M sonje epòk 2015, m te byen a yon nèg ki t ap travay nan meri Nouyòk. Prèske chak semèn m al nan meri a wi mwen y ap onore moun wi. Chak semèn prèske y ap onore moun. Nèg la ap travay, li fè bon travay, mwen onore l. M pa ka la sèlman se nan sanksyon an m ye. Ebyen lè w te premye, dezyèm, twazyèm lontan lekòl yo ba w kado. Nan kanè pa w la yo mete de zetwal sou kanè a. Yo ekri non w sou yon bagay yo rele tablo donè. Nan mi lekòl la, yo pran foto w yo mete nan klas la. M te lekòl sant detid, mèt Jak toujou òganize l. Lè l ap vini sot Ozetazini, m pa konnen kote l sot a bagay li yo, li vin avèk ti kado pou moun ki premye yo. Ou konprann, ti jèn gason k premye yo gen bèl ti machin ou, ti jenn fi k premye yo gen bèl poupe yo. Se sa wi, ou rekonpanse moun nan. Ou ka imajine w, chak tan m fè refleksyon an, m di, m ap fè blag a Manson ki te kondisip mwen, Daniel ki te kondisip mwen, yonn nan premye rezon k fè m te renmen ap goumen pou premye lè m nan primè. On bisiklèt. Paske papa m te renmen pwomèt l ap ban m bisiklèt si m premye. Kidonk premye a vin on goumen pou mwen. M pa goumen pou premye lekòl la vre non. Pa lekòl la vre non. Bekàn nan. M tèlman renmen bekàn, chak bekàn yo ban m bay bekàn yo non. M te gon bekàn ki rele BMX, yonn te rele Colorado. M rele bekàn nan Colorado. Tèlman bekàn mwen resan, pa di m anvi chanje bekàn nan. Èske nou wè sa n ap di a? Polisye a mouri. Apre 3 mwa yo koupe chèk madanm ni. Li kite 4 timoun nan men madanm nan. Yo pa t gon asirans ki pou fè relèv la pou ba yo lajan an kontinyèlman. Kounye a madanm sa li menm, nan ki sa l ye? Gon lòt bagay ki pi grav, sa m pa ka di l paske m pa gen prèv, se rimè m tande. Èske yon nèg tou, pou l ede madan yon polisye k mouri, l oblije kouche madan polisye sa? Alò pa bliye non m di m pa gen prèv, se yon rimè m tande nan pawòl sa. Kounye a m se polisye pou m mouri pou yon nèg, se madanm mwen l bezwen kouche? Ou pa kwè m t ap leve nan sèkèy la m vin dèyè nèg la? M t ap leve nan sèkèy la m vin dèyè nèg la zanman m. M t ap leve nan sèkèy la vin dèyè nèg la. Pou yon nèg ta mande madanm mwen fanm, m fin mouri pou debloke yon sitiyasyon pou al mande madanm mwen fanm. Donk m ta m t ap plenyen anpil. Menm nan sèkèy la m kwè m t ap sot nan sèkèy. Nèg Latibonit pa jwe non a fanm yo papa. Nèg Latibonit pa jwe. Menm nan sèkèy la m genlè t ap leve. M vin dèyè nèg sa. Sendika a, otorite k ap dirije lapolis yo, di sendika a li kontrè avèk règleman enteryè lapolis. Men sa règleman enteryè a di, l di moun yo pa gen dwa fè sendika. Polisye k nan sendika yo di yo menm, men sa konstitisyon an di, konstitisyon otorize tout moun k ap travay fè sendika. Pa bliye nan kòmansman non m te pale nou de sa yo rele la hiérarchie des normes juridiques. Si te genyen yon kou konstitisyonèl an Ayiti k pou di men sa k legal, men sa k pa legal, pwoblèm pa t ap janm rive la. Men nou se betizè pwofesyonèl, nou pa bezwen enstitisyon, nou pa janm fè enstitisyon. Ebyen, pa gen kou konstitisyonèl la ki janm la, ki pou di men sa k legal, men sa k pa legal. Paske si te gen kou konstitisyonèl, depi lè règleman enteryè a t ap pran, kou la t ap di pati sa retire l nan règleman enteryè lapolis lan. Paske li kontrè avèk konstitisyon peyi a. Men pa t gen sa, paske pa gen kou konstitisyonèl. Ebyen, lefètke pa gen sa John Valery Désir, lefètke pa gen sa Philippe Nelson, tou de kan yo rale tèks yo a, yo di yo gen rezon, e yo pa nan tribinal nou prale, ke nou chita. Paske derapaj ki fèt yo, derapaj yo pa bon pou enstitisyon an. Derapaj yo pa bon pou lapolis lan. Li pa bon ni pou otorite k ap dirije yo, ni pou lapolis. Otorite k ap dirije lapolis dwe konprann ke lè yon moun gen zam ou pa jwe avè l. Lè yon moun gen zam ou oblije pran l oserye. Yon nèg ki ame ou oblije pran l oserye. Polisye tou k ap nan lari yo tou yo sipoze konprann tou. Lapolis lan se yon kò ki gen règ, ki gen prensip, ki gen yon yerarchi. Gen de nòm ki fikse e nou dwe fonksyone tou nan yon eta de dwa. Fonksyone nan eta de dwa vle di kisa? Fò nou respekte prensip yo. Fò nou respekte prensip yo. Fò nou respekte règ ki etabli. Depi lè gen ti wounou wounou an, yon nèg ki nòmal, yon nèg ki gen tèt dwat, tèt li plase sou zepòl li, yon moun ki gen bon sans, kisa k pou fèt? Se rele reprezantan sendika yo, ou di ann chita pou nou wè kèk bagay ansanm. Premyeman, mwen pa rele nou antanke sendika. Mwen re, sa, mwen menm si, si m te t ap negosye pou lapolis, se sa m t ap di. M t ap di m rele nou, m envite nou antanke polisye. M pa envite nou antanke sendika paske m pa rekonèt gen sendika ki gen dwa nan lapolis lan, men m envite nou kanmenm vin pale avè m pou nou gade kòman nou ka rezoud yon sèten nonb de pwoblèm. Se sa m t ap fè kòm teknik. Pandan menm fraz m t ap di m pa rekonèt yo kòm sendika a, men m t ap negosye avè yo nòmalman. M t ap negosye avèk reprezantan sendika yo san m pa rekonèt yo estati sendika. Èske w wè kòman m t ap jwe? Ebyen se sa wi k metye a. Fò w gen lar pou negosye. Ebyen w negosye avèk moun nan, w pale avèk li. Ou di ok ki pwoblèm ki genyen? Premye pwoblèm ki genyen an se yon pwoblèm kòb la k twò ba. Kisa nou ka fè pou n ogmante salè lapolis la? Dezyèm pwoblèm nan se pwoblèm kondisyon de travay polisye yo, kijan y ap viv nan komisarya yo. Kisa n ka fè pou n amelyore kondisyon sa yo? Twazyèm pwoblèm nan pwoblèm ti kat la. Ti kat la twò ba pri. Li pa vin alè. Ti kat pou manje a. Kòman m ka fè pou m ogmante l? Katriyèm pwoblèm nan se ranfòse enstitisyon an, ba yo plis materyèl lè yo pral an operasyon. Men kisa m ka fè sou yo? Evidaman, lapolis oubyen leta gen dwa pa gen mwayen pou l fè tou le kat on sèl kou. Men lè w ap negosye, li enpòtan pou bay sa yo rele des preuves de bonne volonté. Ou bay sa yo rele des actes de bonne foi. Ou di m pa ka fè sa jodi a. Men Daniel Nicolas m ka fè sa demen. Monchè Renold Jean m pa ka ba w 50 goud jodi a non. M pa ka ogmante salè w, men sou ti kat la m ka mete l a 25 mil goud. Bon, 25 mil goud lan twò wo, m ka mete l a 20 mil goud. Nan komisarya yo, m ap voye de matla pou tout polisye jwenn pou yo dòmi e m ap asire m gen yon twalèt ki fonksyonèl nan chak komisarya, gen yon douch ki fonksyonèl. Gen de kote pa gen tiyo kamèp ki rive, pa gen tiyo dinepa oubyen orepa k rive, m ap asire m achte yon doum dlo chak jou pou polisye yo jwenn pou yo benyen. Gen de ti bagay ou ka fè wi. Lè w ka fè mòd ti bagay sa yo Jumax Pierre, ou bay des preuves de bonne volonté. Paske pi fò polisye k ap ki nan ki ki konprann pozisyon Yanick lan, poukisa yo konprann li? Se paske sa l di yo vre. Salè la m sot eksplike nou pa gen moun ka viv a salè sa vre depi w gen madanm a pitit. Salè la ba vre pou pi fò ajan yo, m ap pale 3 kategori ajan k pi ba yo. Ajan 1, ajan 2, ajan 3, ajan 4. Salè sa yo pa ka viv avè l. Kòb la twò ba. Nou ka dakò sou sa. Nou pa bezwen fè diskisyon pou sa. Lè polisye ap dòmi nan yon komisarya, l ap dòmi mal la, li pa bon. Kounye a pou n vin sou evènman ki fèt jodi a ann Ayiti a pou n ka fini. M gen yon vòl m pran donk fò m fini. Ann ale. Lotrejou, polisye yo konvoke yon manifestasyon, Yanick Joseph te nan tèt manifestasyon. Yo fè deklarasyon yo devan biwo lapolis, yo fè deklarasyon yo, fini. Apre mach la, vin gen yon pakèt ensidan k fèt Channmas. Ensidan yo, pi fò stann ki te genyen pou kanaval la boule, ikonpri stann prezidansyèl la boule. N ap dakò avè m, otorite pouvwa yo pa ka kontan. Men etan w pa ka kontan an, gen reyaksyon e reyaksyon. W ap viv nan yon eta de dwa. Ou oblije fè aplike règ de dwa yo. Men nan lavi, fò toujou kontwole rapò de fòs. Mwen gon fòmasyon an syans politik. Mwen se politològ. Trè souvan lè m ap pale avèk avoka, mwen eksplike yo, ekoute, moi je connais les règles de droit. Mais je ne connais pas, m pa etidye règ de dwa yo pou m respekte yo non. M etidye règ de dwa yo pou m gade kòman m ka chanje lalwa pou l favorab avè m. Lè avoka a pale m de dwa, M ap fè yon ti leson pou li nan rapò de fòs. Fò w gade rapò de fòs an prezans yo. Rapò de fòs an prezans yo, kisa yo ye, kisa yo di. Polisye yo se de moun ki ame, ki gen zam. M ap pale de yon rejim an plas ki ekstrèmeman enpopilè depi avan mouvman sa. M ap pale de yon gouvèneman demisyonè ki pratikman pa kontwole anyen nan peyi a. Fò w kontwole rapò de fòs yo Jacques Junior Merceda. Hein zanmi pa m. Fò w kontwole rapò de fòs la. Rapò de fòs la se kisa l ye? Le pouvoir est très faible. Le pouvoir est extrêmement affaibli. E si se pa t lapolis ki te la ki pou te mentni lòd nan peryòd peyi lòk yo, Jovenel Moïse pa t ap menm an plas kòm prezidan. Toujou. Sètadi menm an plas li pa t ap ye kòm prezidan toujou. Donk, bout bwa w chita a, si w pran w si w ap koupe l. Ou nan pwoblèm, ou nan mera. E de fèt, ou gon lòt pwoblèm ou gen, se sa yon nèg pap konprann ki se rele rapò de kò. Rapò de kò la se kisa l ye? Lè w wè yon medsen, ou ba yon medsen yon kalòt, rès medsen ki nan zòn nan fache. Lè w wè yon jounalis ou fout l yon kalòt, rès jounalis ki nan zòn nan fache. Se menm jan l ye lè w tande ou maspinen yon avoka, lòt avoka k nan zòn nan fache. Ou konn poukisa? Sa rele rapò de kò. Dayè jesyonè, kontab yo wè yo menm gen yon lòd yo rele lòd dè kontab agreye. Medsen yo gen òd pwofesyonèl. Sa k fè yo fè òd pwofesyonèl? Hein Berman? Paske moun yo, yo gen espri de kò. Ou imajine w, ou bezwen mete lòd, se de polisye ou pral mande mete lòd kontre de polisye ki se frè dam ni. Paske se sèl erè pou pa fè. Lè w ap fè politik ou menm pou pa mete w nan mitan. E dayè nou wè bagay sa, Leslie François Maniga pèdi ladan l. A wi, pa bliye se yon kò yo ye. Kit li rele USGPN, li rele USP, li rele CIMO, li rele udmo, li rele Swatim, li se ti polis ble, men se yon kò ki se lapolis nasyonal. Gen ladan yo ki soti nan menm pwomosyon. Genyen ki zanmi, genyen ki frè dam. Lè m di frè dam nan, sètadi se de nèg ki te gen dwa riske lavi l pou yon lòt. Sètadi lè operasyon lapolis ap fèt, genyen polisye ki nan kò espesyalize ki konn avèk ti polis ble. Ou pa konnen kiyès ki bay lòt lavi. Lè w pa konn kiyès ki bay lòt lavi, ebyen se lè sa l enpòtan pou w pa konnen ki lyen k gen antre yo. Paske mwen menm anvan jodi a, anvan yo di moun yo desann Channmas, yo di m a wi, gentan gen polis ki genlè pral sène Channmas. Epi moun ki di m sa, m souri, m di non, ou pa bezwen kwè non, pa gen okenn polis k ap bare Channmas, y ap pase Channmas nòmalman. Moun nan di m kòman w fè di sa? E si polis yo deside bare yo? M di polis yo p ap bare polis. Li di m kòman w fè di sa? M di tande mwen se lekòl m ale, se syans politik m al etidye. Se lekòl m ale, se syans politik m etidye lekòl la, e pa anba ban m te chita. Ou pa pral mande yon polis pou polis la tire sou yon lòt polisye. Sa n'a aucun sens. Ou pa pral mande yon polis pou polis la al kanpe anfas yon lòt polisye k ap manifeste pou mande pou yo chanje dwa lavi pa l. E pa lavi pa polisye a sèlman, lavi pa l tou. Eske nou wè nuance m bay la zanmi m? Donk lè ou menm w ap fè politik ou se otorite politik, pa bliye Jovenel Moïse se politisyen, Jean Michel Lapin se politisyen, ou menm se politik w ap fè, fò w genyen 2 bagay sa yo ou met nan tèm, espri de kò ki egziste nan lapolis lan e rapò de fòs ki etabli a. Rapò de fòs ki etabli a, se ke 2 polisye ki an arm, e m pa konnen nan a lenteryè lapolis lan pou m konnen ki valè polisye k apiye mouvman an. Ou pa gen chif sa yo. Si w pa konnen ki valè polisye k apiye mouvman an, ebyen w pa ka deside fè yon batay fwontal avèk polisye a. Y ap fè m siy lè a genlè rive, li poko lè, li poko lè. 8 è 25 toujou, gen lè. M ka pale avèk moun yo. M prese. Gen lè, gen lè. Gen lè, gen lè. Fè yon ti tann. Sa k pase? Kounye a, yon nèg m setyèm pwomosyon, li setyèm pwomosyon. Kounye a, paske m nan USGPN, m ap bliye 6 mwa m te fè avè l akademi an. M ap bliye 1 an m te fè avè l akademi an. M ap bliye lè m potko nan USGPN, se nan menm komisarya m te avè l Ench. M p ap bliye sa. Enben, lefètke m p ap bliye sa, mwen menm k ap fè politik, m p ap janm mete tèt mwen pou m ap mete yo fasafas. Se sa k fè m mande èske pa gen granmoun nan kay la? E sa k fè lè m fè pòs mwen sou Facebook la, m di mwen menm m met 2 men nan tèt. Paske yo genlè pa ko, yo pa wè sa m wè yo. Paske mwen sa k vin jodi a, l pa etone m ditou, paske m te gentan wè l depi yè m gentan anonse l. Depi yè m gentan wè sa k ap vin jodi a, l ap vini. Jodi a malerezman, peyi a pèdi ankò. Èske n dakò peyi a pa fè machin? Machin ki boule nan stad yo, se machin ki achte aletranje. Se plizyè milye de dola ameriken. Bagay aparèy DJ. Ou kwè bagay vann chè sa? Ti apa, ou wè m pa kenbe telefòn nan nan men m ankò? Bon ti bagay sa m achte a la pou fè m pa kenbe telefòn nan nan men m la m fin pòv. Donk pou m pale nou jan aparèy DJ chè. Ti bout aparèy sa m achte la m fin pòv. M ka fè 2 mwa m pa ka manje ankò. Pou m fè live la, kounye a nou wè m pa nan kenbe nan men ankò. Ebyen jis imajine kounye a pozisyon moun yo. Ki sitiyasyon moun yo nan sitiyasyon sa. Pou nan yon bagay konsa, pou gen yon sitiyasyon konsa, epi pou al nan pawòl ap mete moun fas a fas. E pa bliye ou gentan genyen yon opozisyon anfas ou, ou trè enpopilè, pou ap fè pawòl konsa, non. Fò w konn jwe. Gon chante konpa, m pa konn ki gwoup ki fè l non, m pa konn danse, eskize m moun yo, m pa konn konpa byen, k rele byen jwe. Otorite yo ap trè mal jwe. Yo pa pran de moun ki gen zam o serye. Lè yon moun gen zam ou pran l o serye. Premye chapit liv la. Dezyèmman, lè pou al goumen avèk yon moun fas a fas fò w gade pou wè rapò de fòs la. Rapò de fòs la nan do prezidan se polisye. Nan do premye minis la se polisye. Fò gen bon konprann, fò gen bon reflèks. Bon reflèks la, se chita l ye. Twazyèm reflèks la, ou bezwen stabilite. Se sa w di w bezwen. Men nan menm moman ou gen ti stabilite a. Epi pou nan reyalite sa, non, ou pa sipoze nan bagay konsa. Ou imajine w, on nèg tankou Samuel Madistin fè de defisi jodi a. Malerezman. Se lajan peyi a pèdi. Samuel Madistin k fè de defisi jodi a. Machin sèvis de leta ki frape jodi a oubyen k kraze vit kraze oubyen k boule. Oubyen machin de patikilye ki kraze vit yo kraze oubyen kawoutchou yo pran pàn. Ou dakò avè m se de defisi. Stad Silvio Cator kote pil gwo machin sa yo boule. Gwo tonton defisi. Djaz ki pèdi kòb jodi a oubyen moun ki te DJ oubyen sa l te a ki te gen mizisyen ki te gen aparèy yo nan stad la. Gwo tonton defisi. Volim katouch ki tire a. Nou pa fè bal tou. Gwo tonton defisi. Zenglen, gon zanmi sou live la ki di m se Zenglen ki fè mizik lan. Fò w byen jwe. Reflèks primè la. Alò mwen menm m gen e m ajoute son defòmasyon pwofesyonèl paske mwen menm m soti nan fanmi diplomat e mwen m se diplomat. Reflèks primè la se rele chita l ye. Se pa mete lwil sou dife. Nenpòt moun ou wè k ap di w voye lwil sou dife, moun sa pa gen bon konprann Kenòl Glod zanmi m nan Boston. Depi w tande yon moun ap voye lwil sou dife l pa gen bon konprann. Paske sa k gen la a se yon sitiyasyon k kapab ensireksyonèl, ki kapab debouche sou gè sivil. Pa gen lòt mo pou sa non. Se yon sitiyasyon ensireksyonèl ki kapab debouche sou gwo tonton katastwòf. Se ti chemen pikan ki se chemen maleng, chemen maleng se chemen java, chemen java se chemen anpitasyon, se chemen kansè. Lè pa gen granmoun nan kay la, se konsa pwoblèm nan rezoud. M fè yon aksyon, entèl di l ap fè yon aksyon pou l pini m, lòt entèl la di m ap reyaji aksyon entèl fè a ki dispwopòsyone, epi w pral reyaji de manyè dispwopòsyone, epi se konsa w twouve w nan tchouboum. Tankou m renmen di l, la guerre, on sait toujours comment ça commence, mais jamais la fin. Ou pa janm konn kilè sa ap fini, kijan l ap fini. Se sa k fè l toujou enpòtan pou kenbe kalm ou, pou kenbe lisidite w. Li enpòtan anpil pou kenbe lisidite w. Lisidite w enpòtan anpil lè w ap dirije. Ou pa sipoze fè zòrèy ou, wi, zòrèy la, li pa sipoze pi long pase tèt la. Tèt la, se li k pou dirije. Lespri a, se li k pou dirije. Il faut être intelligent. Il faut avoir du tact. Gen de lè, ou ta nan kont a madanm ou. Men w fin remake, ou gentan grangou, ou bezwen manje san, ou relax, ou poze. Gen de lè zanman m se tanporize w tanporize, se pa tout lè pou w ap vole. Non, non, gen de lè w tanporize. Ah bon e, ah mezanmi cheri, m pa fè anyen la. Bon ou gentan gen tò zanman m. Madanm mwen ap tann mwen, m gentan gen tò. M vin a 9 è edmi, madanm nan ap tann mwen depi 7 è. Donk m antò. Ebyen lè w antò zanman m, ou pa ka boute ankò, ou antò zanman m, ou bat ba. Ebyen fò w konn sitiyasyon an. Sa pa retire nan volim chèf ou non. Lè w dakò diskite avèk lòt moun non. Sa montre lidèchip ou. Sa k fè trè souvan, gen moun ki pa konn sa. Pwofesè m Petit Frère, ki te fè istwa dè zide politik pou nou INAGE te renmen di nou, fò n toujou distenge lotorite e le pouvwa. Otorite avèk pouvwa se de bagay trè trè diferan. E m renmen pran egzanp sa. Egzanp, on polis bout baton lontan sou jandam. Gen yon goumen k pral fèt nou. Moun ap kouri moute sou teren an, prèske 300, 400 moun wi. Misye di otan, otan! Tout moun konn vwa kòmandan an nan zòn nan, tout moun kanpe sèk. Pa gon moun kouri. Al goumen ankò, goumen an kanpe, match la fin jwe, on sèl polisye mete 400 moun opa. M ap pale de jandam ki te nan lame. Ebyen jounen jodi a, ou gen dwa te gen 50 polisye pa ka met 400 moun yo opa paske fò w gen otorite. Jandam nan reprezante lòd, li senbolize otorite, li senbolize lòd. Alòske, ou gen dwa gen pil pouvwa nan men w, ou pa reprezante otorite, moun pa respekte w. Lontan mesye lè y ap pale de yon nèg yo di yon onorab senatè, onorab depite se yon gwo bout bagay. M wè gon nèg k ap pale yon lè mesye nèg la fè diskisyon la di mouche pa gen moun ka rele l onorab. Pa gen pitit li pa ka gen grad onorab la menm. Onorab la m pa konn ki mo sa mo vle sa vle di onorab mezanmi se yon moun ki merite onè wi kado. Men li menm li di w senatè a depite yo tèlman gate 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 onorab la. Donk mande lapè. M di otorite yo jere sa byen. Li enpòtan pou n jere sa byen. Paske pandan n ap fè jwèt timoun nan, nou gen lavi 11 milyon moun. Nou gen lavi Fernando Estime, nou gen lavi Frisly Junior Valange, nou gen lavi Job Jeune, nou gen lavi Wendy Junior Jérôme, nou gen lavi Andy Jean Baptiste nan men nou. Nou gen lavi Emmanuel Bastien nan men nou. Donk pa bliye lavi tout moun nan men nou. Lè n ap fè jwèt timoun pou n pa konprann bagay la ka nenpòt deraye. Jis imajine yn enstan, polisye te deside al bloke polisye ki t ap pale Channmas jodi a. Nou pa wè galmatcha ki te fèt Channmas la? Nou pa wè ki volim galmatcha sa te ye? Li enpòtan pou zòrèy la pa twò long pase tèt la. E nan lavi, li enpòtan dèfwa pou tenporize. Gen de lè se dyalòg li ye, gen de lè se chita li ye, gen de lè se tande li ye. Se pa tout lè w ka fè adelante non papa. Gen de lè se poze, tenporize. Gen de lè se tenporize. Se pa tout lè w ka jwe kont atak zanman m, gen de lè w tanporize. Ou pral nan kont atak ou pou kò w gen 9 jwè, gen 9 defansè dèyè a. Poze fò tann yon soutyen, fò tann gon jwè pou w ki vini. Paske li enpòtan anpil lè w ap jere lavi moun pou saj. Li enpòtan anpil lè w responsab lavi moun pou saj. Piga okenn nan kan yo aji a emosyon. Polisye yo m ap priye nou an gras. Pa aji a emosyon. Pa kreye derapaj. Peyi a gen ase derapaj ladann deja pa kreye derapaj. Normil Rameau. M pa konnen. Men enspektè jeneral la e te kondisip mwen. Wi Hervé e te kondisip mwen. Tanporize. Li enpòtan pou tanporize. Moman an se tanporize l vle di, tanporize, poze, poze, relax. Negosye. Li pi bon dyalòg. E kòm se kondisip mwen ou te konn ti mo a. Un mauvais accord vaudra toujours mieux que pas d'accord du tout. Wi, mo defen peti frè la. On move akò tou pi bon ke pa dakò ditou a. Vrèman. Li enpòtan anpil pou nou tanporize. Tempo, tempo, tempo. Poze, poze, pozando. Nou pa ka pran sa k ap vin la. Volim siklòn sa nou pa ka resevwa l. Volim tansyon sa peyi a pa ka pran. Kalma, kalma, kalma. Negosye, negosye, dyaloge. Twouve yon solisyon. Jere polisye yo byen. Paske polisye yo, se pa sendika k priyorite yo vre non. Se mal y ap malmennen yo, pa gen moun ki pou defann yo. Si yo te gon moun k ap defann yo, yo pa t ap mande sendika. E paske yo wè pa gen moun k ap defann yo. Li lè pou n poze. Poze. M remèsye nou. Donk m gen yon vòl pou m pran. Pa bliye moun yo, m ap live sou koze eleksyon amerikèn nan. N ap kapab jwenn Fernando live k ap pote pou nou eleksyon amerikèn nan. Sètadi semèn sa pral gen primè Nevada. Nevada, kote lil vil Las Vegas, vil Reno ye. Donk n ap pote tout eleksyon amerikèn nan pou ou. Nou pral pale w de politik amerikèn. Donk demen, n ap live kote n pral pale w de eleksyon Ozetazini, kote w pral pale w de reyalite politik Etazini, prezante w kandida yo tou. Fernando Live ap kouvri eleksyon sa yo pou w. N ap mache nan tout Etazini an, nan tout peyi a, pou n fè w viv diferan primè demokrat yo ap fè, konvansyon politik yo tou. Donk Fernando Live ap pote tout pou ou. M te trè kontan, te gen anpil anpil moun nan live la jodi a. M vle wè anpil anpil moun nan live la demen tou, kote n pral pale de politik etranjè, kote n pral pale de eleksyon Ozetazini, Bernie Sanders, Joe Biden, Pete Buttigieg, Michael Bloomberg, e m bliye, Amy Klobuchar, Tom Steyer, e kwè m bliye, Joe Biden. Donk nou pral pale de politik Ozetazini. M ap di tout moun mèsi anpil. Kontinye pataje live la, kopye live la, voye l bay zanmi nou sou rezo sosyo, pataje l, pa bliye abone a paj YouTube la, Fernando Estime, Fernando Live. Donk abone avèk paj YouTube Fernando Estime, Fernando Live. M prezan tou sou Twitter sou non Fernando Estime. M prezan sou Instagram sou non Fernando Estime. E ou konprann, n ap pote anpil bagay pou ou. Tout eleksyon Etazini an, youn nan pi bon kote ou ka viv li, se la avèk nou. Pa bliye nou menm, nou pa rapòte sa jounal di non. Nou mache n al gade.